Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl Bless of Tube lan. Pandan m ap swete nou chak grenn moun, chak grenn abòne m yo, bòn ane epi bòn fèt endepandans. Jodi a nan ribrik HMI Info a, nou pral pale w de Blaze One ki sot fè yon entèvyou avèk Sagesse Nètale pandan l ap bay tout enfòmasyon, l ap bay tout eklèsisman sou dosye li menm avèk Izolan, sa k pase, kòman sa ye. Swiv videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay, pou w ka tande jan misye ap met presizyon sou dosye sa. E pandan m ap tou envite w, si w poko abòne ak chanèl la, fè sa pou w ka ret konekte avèk nou, pou w ka fè pati fanmi an. M ap di w mèsi davans paske ou fè sa. Anben, san n pa al pi lwen, m pral fè w wè kòman Blaze One li menm li t ap bay presizyon. Ann gade ansanm. Ou konprann? Nèg ap pale de disiplin, misye gen disiplin ke mwen. On nèg talè poko, san dekoupe pawòl ou. Misye ap pale de disiplin, misye gen disiplin ke mwen. On nèg maten, midi e swa ou lan goumen. Ti Lady jwèt ap kase tèt ou tout epòk bagay sa yo barikad lan bò rilaks. Anvan anyen se ou menm ki di si Izolan di si Izolan dat woy woy. Se non ki toujou ap site. Bibil la, bri bibil la fèt non site, bri kadejak la fèt non site. E sè sa m ap di w lan tòg. W ap vin pale de disiplin, ki sa k disiplin nan? Ayiti, depi yo wè moun nan kòmsi m ta di w li gen yon ti sponsor, li ka pase nan yon ti machin, li gen yon ti viza li ka monte, kòmsi m ta di w li ka fè yon ti vwayaj, yo tou gade l gran. Yo tou gade l gran. Èske w wè sa m ap di w lan? Yo vin bliye tout defo w. Yo vin bliye tout defo akoz de sa yo. Epi ki vini, ki vin fè bit lan. Pou mwen zantray. Èske w tande sa m ap di w frè m? So lè nèg la ap pale, moun ki pa konnen, k ap tande, gen dwa panse kòmsi m ta di w sa nèg la ap di a gon reyalite. Non, e pa vre. Poukisa se kounya w ap vin pale, w ap vin di dis, w ap vin di dat, depi tann dat la? Èske w wè sa m ap di w lan? E pa pandan m di atis yo kraze lit la, san m pa t menm fè alizyon avè w menm, epi ou menm se ou menm ki kraze kò w. M pa kanpe nan lojik pou m ap frape zòtèy lan kò a. Si zòrèy la ap fè pij, m pa kab di se zòrèy la k ap fè pij, pandansetan pye a gen mayas ladan l, jenou a kraze, je a gen lasi. Èske w wè sa m ap di w lan non gran frè? So m manyen tout. Sèt Jovenel pa bon, tout moun wè Jovenel la pa bon, li p ap regle anyen. Men, e moun ki te mete misye yo tou yo menm, èske yo bon? Ou konprann? Èske ou konprann sa m ap di w la? W ap eksplike m ke se menm M ap eksplike w, m ap rezime ka, alè, e rezime ka Zelit la m ap pale w wi. Li pa bon sèt, men pandan l pa bon an, pandan l pa bon an, e lòt yo ki te mete l la yo menm ki si l toujou ap oprese pèp la, ki si l toujou ap souse pèp la, yo bon yo menm? Èske w wè sa m ap di w lan? Mwen, m pa gen dil avèk okenn politisyen. Pa gen okenn politisyen ki ka vin di konsa li gen dil avèk Vètè, li te bay Vètè dis, li te bay Vètè dat. Pa gen okenn moun, okenn moun pa gen dwa sa a, pa gen level sa a. Èske bagay lajan ki te site a, te gen yon kòb ki te bay vre? Ki bagay lajan sa a? M gen dil bagay sa yo avèk moun. Non, m di ou menm, ou pa nan bagay lajan. Men èske, èske. Lè m pran lari, e pou bon 100 fwa m mwen pran lari. M pran lari pou pèp, m pran lari pou pèp, m pran lari, m al bagay, m al manifeste pou dwa m. M al manifeste pou peyi m chanje, pou grangou, pou gen travay, pou gen lekòl, pou gen lopital. Èske w wè sa m ap di w lan? Men e pa yon moun ki pral vin fè m pran lari, tankou jan anpil nan yo bezwen pran lari, se moun ki pou mete yo deyò. Èske w wè sa m ap di w lan? Ban m fin eksplike w bòdèl. So kounye a la, ou wè menm mizik misye featuring sou albòm mwen an, m pral di w kòman misye fè featuring sou albòm lan. Mizik sa a misye featuring nan se yon mizik ki te sou albòm Anbasad Camp. Paske Ashley Desvarieux ki New Roots lan, si lè w te rankontre avè m, yon egzanp m pral ba w, nou pral fè yon ti lojik, si lè w te rankontre avè m Bèlè, ou di m konsa, yon nèg ki fi mwen ki rele Ashley, ki gen yon pwodiksyon ki rele New Roots, ou konprann sa m ap di w lan non? E lè m ap gade vre, albòm ou sòti, m wè l make New Roots ap prezante w. Albòm Fantom soti, l make New Roots ap prezante w. E Vwa dè Zil te lan New Roots tou. Sa vle di tout moun sa yo te ou menm ki t ap pwodui yo. Men, si se te ou menm ki te pwodui m, ou pa t ap oblije voye m ba Ashley. Hein mon vieux? Ou t ap tou di a bon m ba misye, bon m tou siyen misye. M sòti albòm mwen m pa menm siyen menm. Ou konprann mwen frè m? Album sòti m pa menm siyen menm, m pa menm gen okenn kontra avèk moun menm. Paske sa HT te di m yo pawòl yo pa respekte. Misye pale de vant sinyati. Vant sinyati m, kijan vant sinyati m? Kòman vant sinyati m fèt? Ashley se avèk se rad pou m te mete lò jou a, avèk otèl Le Maslin. Li fè yon rezèvasyon 3 jou nan otèl Le Maslin paske m te gen plizyè vant sinyati pou m te fè. Yon rezèvasyon Le Maslin pou 3 jou. Avèk rad pou m te mete lan jou m ap fè vant sinyati a, misye antre. Ou tande bòdè. Club, Rony Dream Team, O Kalbas, li te lan men misye lan moman an. M rele l, m di bòdè, m te konn ap jwe pou misye tout tan, misye e patnè m li ye, m di misye, m ap fè vant sinyati a, w ap ban m club, w ap ban m son. Ou tande? Atis ki vin jwe, ki vin bagay, se mwen menm. Lè Izolan ap parèt, lè Izolan ap parèt nan vant sinyati an. Anbyen mezanmi jan n sot gade l la se konsa Blezon li menm li t ap met presizyon nan mikwo San Jisni Pale pou l t ap bay tout enfòmasyon l t ap di Izolan pa pwodui albòm ni paske nan albòm nan li pa janm di Izolan prezant oubyen Oya Oya prezant se konsa l t ap mete presizyon anben aprè entèvyou a Blezon t ale pi lwen sou Instagram nan pou l te di konsa Yèswa m te nan mikwo Sajès Nèt Ale entèvyou pa m nan fèt san linèt sa vle di tout moun wè zye mwen. So next time you talk about me retire linèt ou nan zye w pou yo ka wè mansonj ou yo an bèt. Se konsa li menm Blaze One te rive pi lwen pou l te di sou Instagram ni kote l t ap pale avèk Izolan. So m panse aprè tout eklèsisman sa yo, aprè tout detay sa yo misye sot bay sou dosye an, m panse nou wè kiyès ki gen rezon avèk kiyès ki gen tò nan dosye an. E m panse m swete next time Izolan ap fè repons la tou pou l fè l san linèt jan Blaze One di l la. Bon mezanmi si w te renmen video a pa bliye ba li yon like, abone avèk chanèl la. Se la m fini avèk video a mèsi bye.